nèg ou tande ki di w ki minis ki poko mare anndan biwo yo. Si dcpj ap ranse avè yo mwen menm menm m ap voye yon seri de nèg al pran fòmasyon tankou upac isit nèg ki pa met inifòm sou yo, li mèt nan ULCC. Bon si e mwen k pou direktè ULCC an menm tan m ap moutre nèg isit kote ke y ap vyole lalwa maten midi swa. Si yo menm yo vote pou lwa pwoteje yo m t ap moutre yo kote nou menm nou t ap vyole lalwa nan lòt sans paske peyi sa mande disiplin. Ak koripsyon nan peyi Dayiti. Bat bravo pou la jeunesse, anime pa Morvan John Colem, se kafou ki rasanble tout Ayisyen konsekan k ap batay pou yon chanjman. Yon peyi ke gwo zouzoun kenbe nan gòj, politisyen kowonpi ap souse, boujwa santi ap fè kapital. La jeunesse nou pral rele men se pa ka kounya. Pandan rezo sosyo yo vin tounen yon kokennchenn kanal pou pase mesaj nan yon bat je, yon bon okazyon ofri ak militan yo ki pa sispann mete grif yo deyò. Depi nan mwa mas pase a, gon nouvo vwa k ap paweze sou twal la, John Colem Morvan. Piblik la kòmanse fè konesans ak li sou radyo Ecoute FM nan vil Monreyal, Kanada. Yon radyo yo ta pral pouse do l pou rezo sa yo. Morvan vin gen tèlman ora, nan sans ke li gen anpil moun k ap tande l, Morvan pa tande, Morvan tande, l ap eksplike yon ansanm de bagay l ap di sou radyo a. Mwen di Morvan, fè atansyon, gen de bagay ann pa rive jiske la. Mentnan, m ap jere yon enstitisyon. Jodi an, si Morvan ap jere yon enstitisyon tou, li ka fè menm jan avè m tou. Paske m ap jere yon enstitisyon ki se Radio Écoute FM. Mwen gen yon ansanm de nèg ladan ki se nèg Ayiti, ki kondane pou yo toujou al Ayiti, ki kondane pou yo mouri ann Ayiti. Men pandansetan yo pa ka anndan radyo Écoute FM pou y ap mete vi yo an danje. Mentnan, mwen te sanksyone emisyon sa a jiska nouvèl òd. M te voye lèt lan bay John Colem Morvan ke m pa t voye l sou rezo sosyo. John Colem Morvan pibliye lèt li. Kòm etandone l gen piblik, li gen moun, li gen ora, li gen anpil moun ki renmen l, enben li di li pral lapide radyo Écoute FM paske radyo Écoute FM ba l lèt. E efektivman, Radyo Écoute FM te vrèman lapide. Yo lapide atis Francky, atis Francky se vòlè, atis Francky se nèg k ap pran lajan nan men gouvèneman, atis Francky ap pran lajan nan men Patrick Monsignac. Yon veritab chire pit pou vyou fòk nou sinyale nan vil Monreyal deja gen 3 radyo ki pran nesans, yo tout ap pale koze Ayiti alòske yo pa antann yo. Nan pati sa a w ap konprann pwoblèm nan pi byen, atis Francky responsab radyo Écoute FM ap eksprime fristrasyon l. Mon ami, m klè e dènyè fwa m ap pale sou sa e ke m swete ke kesyon de non radyo Écoute FM. M pa ka goumen avè w, ou vle kontinye fè show dènye kalkil ou, sa se ou menm. Men emisyon dènye kalkil radyo Écoute FM, l ap kontinye. Kit se te on grenn moun, l ap fèt. Emisyon Ayiti toutouni, l ap kontinye fèt sou radyo a, kit se te on grenn moun, l ap fèt. Donk, ou menm, se dè milye de moun pou fè cho, paske nan sa w ap di yo, ou toujou pa vle pèdi moun yo. E m ba w garanti, fè 2 semèn ap fè emisyon kòmsadwa, kòm jan m ap fè l lan la, pou n wè si n pa egal. Pa fè emisyon pou di w ap sesi, bay seri de, bay manti nan de seri de bagay ke w ap di, 80 pousan manti yo, pa fè yo, e ke pou w wè ke èske n ap gen moun. Èske w ap gen moun ke Radyo Écoute FM. John Colem Morvan, m respekte frè w anpil, m respekte tout frè w yo pa rapò jan w pale m avè yo. M pa t vle rive la ansanm avè w, men jodi an, ou pran afich mwen, ou pran afich mwen, ou dilapide l kòm ou pran afich mwen, ou fè tout sa w konnen avè l. Afich Radyo Écoute FM, ou pran, ou fè nenpòte kwa ansanm avè l, mon ami, se dènyè fwa, dènyè fwa, e m di w sa sensèman, avèk tout moun ki annafè ansanm avè w yo, e m genyen yo, e pa bliye ke e pa jis ou menm, nan radyo an, ki te nan radyo an, ni ou menm, ni James Guillou. Fè emisyon Dènye Kalkil ou, m pa gen pou m pouswiv ou. Men si w konnen ke emisyon Dènye Kalkil k ap fèt sou radyo a la, ou ka kontrekare l. E kèlkeswa jan an lan, li p ap bon. Li p ap bon. Li p ap bon. Pou n tounen sou dosye John Colem Morvan lan, mouvman an pran chè, li kòmanse fè anpil disip, mobilizasyon toupatou, anpil jèn vle kwè nan fòm revolisyon sa, menm si gen kèk moun ki poko konprann fondalnatal mouvman sa ki parèt britsoukou nan on peryòd eleksyon pral rive. Ayisyen abitye ak seri emisyon sa yo, li bon lè gen moun pami nou ki pran kouraj yo ak de men pou denonse sa k pa bon nan sosyete sa. Èske n sonje vwa sa a? Mesdames et messieurs, bonsoir. Je suis Edouard Laventure Ernest Moloscott pour les grands dossiers de l'actualité. Jodi a se yon fame John Morvan, li bonè nou gen tan devan n, nou poko ka di èske gon enterè ki kache dèyè gwo mouvman sa ki trennen anpil jèn. Nan lansman radyo bat bravo pou lajenès la, nou tout te ka wè ki kantite entèlektyèl ki te sou tab la. Se te wololoy. Mouvman sa a montre aklè ki fòs jèn yo genyen, sitou sila yo ki sou rezo sosyo yo. Si yo itilize fòs sa a, yo ka chavire sistèm peze souse a pou yo gon lavi miyò. Pa bliye kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse.